Souvan nan lavi w, w anreta, men w pa janm estime ke se ou ki mete lavi w anreta. An jeneral, lavi yon imen fas avèk de difikilte ke w ap rankontre, li kòm parèt pou ou kòm yon egzèsis. Se ou ki pral mete an jeneral sa w dwe fè an evidans pou w jere lavi w. Jere vi w se kisa? Se ak sa ou gen nan men w pou w jere vi w, jan w ap viv, nan milye ke w ap viv la. Kisa w dwe antreprann nan lavi w pou pa pèmèt tanzantan, tanzantan pou w rekòmanse? Kòman w santi w lè w rekòmanse nan lavi w? Swa ke ou te nan yon milye, ou janbe w al nan yon lòt milye, ou te Chili pa egzanp, ou kite l, ou di w pral Brezil, oubyen ou te Brezil, w ap rantre Etazini, oubyen w ap antre kèlkeswa kote w ap antre Meksik. Èske ou gen yon aranjman deja ou fè pou milye ke kote w prale a? M kwè ke avèk de desizyon ke w ap pran vizavi san w pa reflechi kapab koz anpil anpil enpak pou ou demen si Dye ve. An jeneral, yon moun avan ke ou aji, ou sipoze globalman reflechi èske desizyon ke w ap pran èske l ap bon pou ou. Pa gen pwoblèm. Chwa w, ou fè sa w vle paske w lib dopinyon. Pou w viv an Ayiti, se sakrifis. Men pa met nan tèt ou kite Ayiti pou w vin nan yon lòt milye lavi a ap osi fasil. Met nan tèt ou kite Ayiti jeneralman ou vin nan yon lit avèk lavi. E fòk ou aksepte fè sakrifis pou w reyisi nan milye ke w prale a. M panse ke kite Ayiti pou al viv swa an Repiblik Dominikèn oubyen ou vin Chili oubyen w al Brezil. Tout ti sa ke w te genyen an Ayiti, m panse ke li fin pase. E kounya la ou vin rekòmanse nan lavi w. Èske w panse ti sa ke w genyen pandan w Chili an, pandan w Brezil la, pandan w Repiblik Dominikèn nan, san ou pa genyen yon mizanplas lòt kote ke w prale a, èske w panse li nan avantaj ou pou w kite l pou w al pran yon wout a pye pou w riske lavi w san ou pa konn kisa ke ou pral rejwenn nan milye ke w prale a? Kòman ke ou kapab familyarize w nan yon kominote se ou menm ki konn sa ki w ap wè lè w nan kominote an, ki sa ke kominote a gen bezwen, ou menm menm pou w imajine w ki sa ke w ka ofri l. Menm jan ou pa ka pral di lavi pa ofri w anyen, ou menm an jeneral di ki sa ke ou ofri lavi e ki sa ke w ap antreprann pou ofri avèk lavi. Si w wè ou Brezil, ou Chili, ou Repiblik Dominikèn, nou de twa Ayisyen n ap viv, nou ka met ansanm nan milye kote w ale a, w al nan registro civil, ou ansanm avèk zanmi w yo, nou fè yon fason nou familyarize nou, menm jan foumi familyarize l la nou ka fè l sa. Nou ka fè sa. Pa di ke, bon, vi a pa osi fasil pou mwen, ni an Ayiti tou li pa osi fasil pou kèlkeswa moun ki te an Ayiti, ki an Ayiti ak vi nan lòt peyi a. Ou konnen ke se ou te kite lakay ou se pou vin chèche. Men èske ou kab chèche, chèche, chèche enfiniman pou pa janm rejwenn anyen nan lavi w? Èske ou pa t ap santi ke ou rive yon kote nan vi w ou about? Si w Chili, ou Santiago, ou Talca, ou Kouliko, ou Los Angeles, ou Linales, kèlkeswa nan milye w ye, ou santi ke li p ap bon pou ou, ou gon bagay ke w ka fè. Lèse milye ke w ye a, al chèche lavi nan yon lòt milye. Sèt, asire w ke kote ke w prale an, avèk zanmi w ap pran kontak lan, ke ou pa pral chita. Pa gen lòt anyen ke ou ka fè. Se pa sa ki solisyon an, al Meksik. Kòman w santi w? Ou rive Meksik, yo jis anbake w Ayiti, ke sa ke w te genyen an, ou te gentan vann ni pou w te vin Chili, ou te vann ni pou w t al Sendomeng, ou te vann ni pou w t al Brezil, yo vin pran w tankou yon kabrit, yo pimpe w nan peyi w. E lè yo pimpe w Ayiti sa, zanmi m, tout sa w te genyen swa papye w, oubyen swa w te kite yo nan yon milye, kote ke w te ye a w te kite yo, ou vin avèk de men balan pòch vid. Kounya ou pral vin nan tanpri souple swa paran pral rekòmanse avèw ankò, oubyen ou pral yon zanmi pral rekòmanse avèw, oubyen ou pral nan mande tanpri souple. Zanmim, m konseyew, kote ou ye a, se chèche familyarizew avèk kote ou ye a. Se pa fè tèt cho, Enfliyans zanmi lèw swiv li ou kapab pran echèk totalman nan laviw. Pa gade enfliyans de zanmi an pouw fè sal fè sanw pa konn nan ki objektif, sanw pa konn kiyès moun demen li genyen nan milye kote kel prale a kap tann ni ki ap edel. Ou menm avan ou pran de desizyon ou fè yon chwa, ou sipoze analize w reflechi byen pou w konn eske li ap bon pou ou. Piga ou ap viv chili oubyen w ap viv brezil, w al riske vi w pou w di bon se etazini Jezi Kris ap vini pou l vin chèche moun ki eli yo, non pa vrè ditou. Kèlkeswa kote w ye a, Ou kapab familyarize w ou vi, ou viv. Byen viv on moun, nòmalman, se yon eta despri ke l ye kijan w pral antre de ou menm pou w di bon, m pral fè tèl bagay, m pral fè tèl bagay avèk volonte, avèk anpil desizyon, ou dwe gen anpil fòs pou w kapab konprann kòman ou dwe jere vi w. Pa bliye, Chak fwa ou pran yon echèk, echèk sa a sipoze yon modèl pou ou pou w reyisi demen. Konsèy sa a, m panse, sèt l ap sèvi w nan lavi w si w tande l. E si w pa tande l tou, w ap fè tout vi w ou kapab pran echèk si w pa chèche jere lavi w. Tchaw! M panse ke n ap kwaze pou yon lòt videyo. M still toujou avèk ou zanmi w Florian Yvenson e pa bliye al abòne sou chanèl YouTube nou an ki se Tandans Magazine e pa bliye like paj lan e chak sa nou di w pa bliye pataje l pou yon lòt zanmi kapab jwenn chans pou l jwenn li pou l tande l m panse l kapab sèvi l.